Depi maten m kanpe la m pa jwenn yon moun pale avè m mesye. M genlè pa fanm, m genlè pa bèl. Ah. E pa dat m abiye m vin la, m kanpe la m ap tann pou yon moun pale avè m, m pa jwenn yon moun pale avè m. Salut. Oh, salut. Gen lontan m wè w kanpe la, m wè ou trè anfòm. Mèsi. Sa w konnen, sa w konnen m nan anvi di w la, yon bagay, konnen, anvan mwen m mete yon pran yon desizyon ak tèt mwen, anvan m pale a yon fanm, fò l ban m goute l anvan pou m gade si. E pa pale w ap pale avè m la? Non, fò l ban m goute l anvan. Anvan m koze w! Fò w dous anvan, si w pa dous, kòman m pale avè w? Bon, w pa menm koze m pou m goute si m dous. Ann ale, ann ale. Anvan, fò ban m goute w anvan pou m gade si w dous. Si w pa enterese? Si w pa enterese, m ale. Ou mèt vini. Moute sou zèb w ap fè. Si w pa dous tou, Baba!